Abi konfyans kont Leta ayisyen, daprè sa komisè gouvènman an ekri nan lèt sa ki pote dat 14 novanm, li voye bay alafwa gouvènè Bank Santral la epi ministè dè finans ak moun ki nan tèt li jounen jodi a, ki se mesye Jouthe Joseph, yon minis demisyonè. Epi apre sa, se yon flonn lèt konvokasyon li voye bay divès pèsonalite, yo te deja site non yo nan dosye sa. Tout tenè lèt yo se menm yo ye, ki pote dat 14 novanm 2019, e kote li ekri mesye Jean Marie Vorbe, mesye Dimitri Vorbe, e mesye Réginald Vorbe fils, madam Elisabeth Desbrosses Préval, lòt konvokasyon toujou, e Daniel Dorsainville, Frantz Verella, Serge Raphaël, epi dènye a nan moun li konvoke a se Roger Lefebvre. Tout moun sa yo, yo konvoke yo nan dat 21 novanm a 10 è nan maten nan pakè pou yo vin reponn konsènan akizasyon ki gen kont yo, daprèzavwa yo te fè fo e yo te sèvi ak fo an ekriti prive, yo te fè sirfaktirasyon e anrichi tèt yo de fason ilegal, fè asosyasyon malfektè ak abi konfyans, e selon plent Leta ayisyen depoze kont yo nan dat 8 novanm 2019 nan pakè a, ki li menm genyen misyon pou l fè pouswit penal, daprè sa mèt Jacques Lafontant, komisè gouvènman AI, kidonk pou ti bout tan, ekri. Epi genyen patwon Sogener la, mesye Jean Marie Vorbe, nan dat 13 novanm, li menm, li ekri 2 minis demisyonè nan gouvènman an, Fritz Caillot, ki nan tèt travo piblik, transpò ak kominikasyon, epi avèk Joseph Jouthe, ki nan tèt ekonomi ak finans, tou lè 2 fè pati de gouvènman demisyonè, jan ke nou te di, gouvènman ki pa legal, ki pa gen okenn pwovizyon e ki ap pran desizyon nan non Leta. Men sa mesye Jean Marie Vorbe di, li vle pou l raple Sogener, Société Générale Énergie SA, te reponn envitasyon 2 ministè sa yo te voye ba li pou l te patisipe nan yon reyinyon avèk yo jou ki te 22 oktòb 2019 e ki te fèt envitasyon nan lèt 17 septanm 2019 e ansanm daprè sa l di 2 minis sa yo te siyen travo piblik ak ekonomi ak finans te voye ba li. Li di pou yo te kapab fè yon echanj e yo te tonbe dakò konsènan pwosè vèbal reyinyon madi 22 oktòb 2019 lan, epi rapò komisyon pilotaj sou kesyon refòm sektè enèji an, yo t ap kominike l, voye l bay Sogener nan respè prensip ki gen kontradiksyon ki dwe egziste nan jan de rapò sa yo, e apre sa t ap genyen yon dat ki ta dwe fikse pou yo te kontinye diskisyon yo sou baz rapò sa a epi avèk lòt pwen. Men, jiska jounen jodi a, daprè sa mesye Vorbe ekri, pa gen ankenn pwosè vèbal, pa gen ankenn rapò, pa gen ankenn lòt envitasyon Sogener resevwa nan men 2 minis demisyonè yo. Li di li mande yon reyinyon avèk yo e avèk patisipasyon direktè jeneral EDH lan k pou ta la tou, pou yo kapab kontinye sou konklizyon reyinyon 22 oktòb 2019 yo li te gen avèk yo a, epi tou pou yo jwenn yon solisyon alamyab, jan ke atik 23.1 nan kontra ki lye Leta ayisyen ak EDH epi Sogener di li, si ke ta gen yon kontestasyon ant 2 pati yo, ebyen yo pral chèche pou yo jwenn yon solisyon alamyab, sa vle di san hing hang, nan 30 jou apre ke pati ki pat kontan te voye notifikasyon bay lòt pati an. Yon mwa apre l te fin fè l konnen men tèl bagay ki pa mache. Epi alamyab pou yo chèche jwenn yon solisyon selon yon atik nan kontra sa ki se 23.1. E ann atandan, notifikasyon e sa ke l ap tann nan, epi avèk dat reyinyon pou yo kapab jwenn yon solisyon alamyab. Li di li salye 2 minis ki nan gouvènman demisyonè la, se Jean Marie Vorbe, PDG Sogener, ki siyen lèt sa e ki pote dat yè. An atandan, pandan ke enfòmasyon sa ap fè vag, moun ki li nan lèt fen wè ladann tou yon espès de divèsyon. E Jovenel Moïse li menm, l ap mennen yon seri de aktivite pou l reprann men. E se konsa, selon ministè kominikasyon an, nou konnen ki tounen yon veritab zouti pwopagann depi kèk tan, li anonse Jovenel Moïse, n ap site, ap miltipliye aksyon pou kapab jwenn yon solisyon nan tèt ansanm, yon solisyon tout bon konsènan kriz sa ki ap boulvèse peyi an. Aksyon sa yo, selon ministè a, li la an patikilye pou, n ap site, e avèk anpil gimè, pou soulaje soufrans pèp ayisyen an k ap fè fas ak difikilte ki pi grav depi plizyè mwa, ak difikilte ki ekstrèmman grav, e daprè sa yo ekri. E konsa, prezidan an, li tanmen yon seri rankont a de sektè vital nan lavi nasyonal la, men san ke l pa site sektè sa yo, sou kriz sosyopolitik lan e ak sou divès inisyativ ki ta dwe ride pou yo jwenn san san pa koule de fason pasifik yon solisyon nan kriz lan, nan yon moman kote pèp lan ap tann, n ap site toujou nan men elit li yo, politik tankou ekonomik, de aksyon tout bon, de siyal ki pou ba l lespwa epi ki pou anonse efektivman peyi a remonte sou ray. Pandan plizyè diskisyon sa yo ki deja fèt, li toujou pa di avèk ki sektè, ni ki lè, ni kiyès ki te la, aktè li te pale avèk li yo, te pran konsiltasyon, yo te ensiste an patikilye sou nesesite pou gen yon akò politik ki dwe debouche sou yon gouvènman inyon nasyonal, n ap site toujou, e ki ta dwe mennen divès refòm ki nesesè pou kapab kore enstitisyon Leta yo epi fè fas ak defi ki genyen kouwè l ye la. Nòt lan fini pou l di, n ap site toujou, Jovenel Moïse rete fidèl ak volonte l genyen pou l ofri pèp ayisyen an pi bon kondisyon pou lavi l, pou lavi popilasyon an, se volonte l. E li di l detèmine pou l pousuiv yon dyalòg san l pa bay pèsonn bwa long kenbe, pou yo kapab retabli lapè e tèt ansanm, amoni ant tout pitit fi ak tout pitit gason peyi a, pou kapab, n ap site toujou, kreye yon sosyete ki chita sou plis jistis e kote pa kite pèsonn moun bò wout, tout moun ladann. Vwala, se nan ministè kominikasyon ak kilti nòt sa a soti, san tèt, san sinyati, men nou verifye ke li efektivman se la l soti e ki rive nan sal nouvèl. Epi, donk, se konsa sitiyasyon an ye, men genyen tout kalite enfòmasyon k ap kouri, ki fè konnen, wi, te genyen rankont ki te fèt ant Jovenel Moïse ak sektè gwo biznis, kèk grann fòtin nan sosyete ayisyèn nan. Men, nou pa gen plis presizyon pase sa ki ap di yo. E laplipa di tan, ou konnen Radio Kiskeya trè pridan sou sa k ap di sou rezo sosyal yo. Se pa ke nou meprize sa k ap di yo, men nou pran de prekosyon. E fòk nou verifye yo anvan pou nou vin livre yo bay oditè nou yo. Piske nou konnen lè oditè yo tande yon enfòmasyon nan Radio Kiskeya, yo konnen se jounalis pwofesyonèl yo ki travay sou li. Paske se wòl nou antanke jounalis pwofesyonèl, si n te konn verifye 2 fwa, kounye a se 4 ak 5 fwa nou oblije verifye. Dayè, gen plizyè medya ki mete de estrikti pou konbat sa yo rele fake news lan. E paske nou pa vle pou n endui oditè ak oditris nou yo ki trè fidèl ak nou an erè. Nou p ap fè sansasyonalis, ni tou nou pa Cassandre ki ap anonse ankenn malè, ankenn bagay konsa ditou, ni tou nou pa gen yon boul kristal nan men nou pou nou kapab konn tout sa k pral pase, nou pa ka predi anyen. E nou se de jounalis k ap travay avèk lè fè faktyèl, e jounalis lan fèt pou l kartezyen, li toujou gen dout, e sou tout enfòmasyon jiskaske l verifye l, e menm odela de verifikasyon l, dout lan sipoze sibziste, paske l pa fèt pou l kwè nan tout bagay yo di l imedyatman, e fòk li travay sou li, se travay pa nou antanke pwofesyonèl de lenfòmasyon, e se sa k fè diferans ant nou menm ak yon moun ki chita lakay li sou òdinatè, li gen dwa di sa l vle, ekri sa l vle. Nou menm nou pa gen dwa pou n fè sa. Fòk nou travay sou enfòmasyon yo anvan ke nou pote yo e ba ou. E nou remèsye w pou fidelite w ak travay Radyo Kiskeya ap fè avèk anpil seryozite. Dayè, nou pa janm vante tèt nou, sèl pa janm vante tèt li pou di l sale. Men nou konnen pa jodi a nou sou teren an. E si ou fè nou kredi, se paske ou konnen ki travay n ap fè. E n ap travay sou de aspè konsènan de enfòmasyon ki ap fè buzz. Osito ke nou genyen efektivman konfimasyon yo, n ap ba ou enfòmasyon sa yo. Men pou kouwè l ye la, nou poko konfime yo. N ap fè yon premye kanpe. Yeah.